M tande jij la gentan akize moun san ke l poko tande m. Mwen di jij la e m mentni pozisyon m nan. Moun ke li akize yo, si l ap bay jistis, li mal akize yo. Se lè l fin tande DG pnh, se lè l fin tande minis enteryè, se lè l fin tande minis jistis, se lè l fin tande ansyen komisè gouvèneman, lè sa a, e fò l tande tou lemè Pierre tou, depite de Site Solèy. Site Solèy, trè byen. Fò l tande depite premye sikonskripsyon an. Lè sa a, l ap gen sifizamman de done pou konviksyon n ka fèt. Men mwen, Arnel Bélizaire, mwen di tèt mwen e ak tout alye m yo, Arnel Bélizaire est l'antidote de tous les autorités corrompues de ce pays. Jodi a, nou pwale nou menm. E m mande silvouplè a pèp ayisyen an, a tout moun ki di l renmen m yo, a tout kanmarad yo, si nou renmen m tout bon, pa al devan palèdjistis demen. Si n al devan palèdjistis demen, e pa pou mwen. Paske jodi a, nou wè ke gon machin Godson e Michaël Gédéon lage pou manje pitit pèp la, nou pa konn ki entansyon ke l genyen. Si n ka met 500 mil moun a 1 milyon moun deyò, mèsi. Men si n pa kapab, pa fè Michaël Gédéon manje plis pitit pèp la pou gremesi. Mwen pwale, mwen pral eksplike jij la si otorite anndan chèn penal la ki se komisè gouvènman avèk DG pnh la te bay moun Lasalin enpòtans, yo te konsidere yo kòm moun. Lè m te rele enspektè Lasalin nan, li te di m li pa ka pran desizyon sa a pou kò l, fòk li enfòme siperyè yo. M pa di w 13 novanm pa t ap fèt. Se paske otorite bò isit pa pran lavi sa k pi mal yo pou anyen, sa k fè 13 novanm fèt. Demen m pral devan jij. E se lè m sot devan jij lan, mwen te di sa, mwen pral revele yon seri de bagay ki te pase Arnel Bélizaire avèk kòdonatè DCP a te ban mwen ki t ap kòdone pou te al rantre pou te fè baraj Lasalin pou pa t gen masak lan. Se lè sa m pral revele nasyon an. E m te di sa, m te di jodi an, m pral di non. M pral di yon seri de bagay, men chans pa nasyon an. Paske mwen m toujou di l, m ap fè batay sa a depi lè m fini tounen an 91. M gon sèl pouvwa ke m pè an Ayiti, li rele pouvwa jidisyè. Menm lè tout nèg ap fè tout sa k gen pou yo mete jenou yo atè, pou yo mete do jistis la atè, mwen m toujou rete kwè nan jistis la. Gen de moun, e akoz de moun ki toujou gen anndan sistèm jistis la, gon lè y ap pran yon desizyon, y ap remete lajistis la jan l te ye avan an. Paske te gen de jij. Kòm jodi a Claudy Gassant pa la, si m gen dokiman legal pou m goumen avèk direktè jeneral lapolis lan, se paske te gen de sitwayen konsekan, onèt anndan lajistis lan. 10 an pli ta jodi a, fò Michel-Ange Gédéon di nasyon an kote l jwenn pouvwa sa a pou l tounen avèk Michael Licius nan youn nan pi gwo pòs ki gen anndan lapolis la aprè 10 an de. Sèke mwen pral pale, m pral ede vrèman jij lan a fè limyè otou de dosye a, paske mwen wè se ti piti sèlman y ap akize, nou tout konn sa k te pase. E m ap tann tou, lè m fin depoze devan jij lan, kòm senatè, senatris. Alò, alò se sou sa m t ap vin avèk ou, donk, senatè e depite Arnel Belizaire. Se sou baz akizasyon e senatè, senatris yo ke yo envite w, men, oubyen sou dot eleman, non? Non, non, non. E jij la envite m otou di masak de la Saline ki konfyolo ke m te genyen avèk moun la Saline. Mwen m mete menm madan zokiki an defi. Li te mèt fè nenpòt moun, monte nenpòt moun yon jou pou al pwouve ke mwen te nan konfyolo a youn nan kan kont yon enterè yon lòt kan nan la Saline. Se ke jodi an, se lèzòm kowonpi de se peyi, se yo menm ki gen lavwa o chapit, se yo menm k ap pale fò, se yo k ap bat lestomak yo. Si nèg la t ap bat lestomak li oserye, fò l ta mande kiyès nèg jodi a ki ka fè veto sou DG pnh la kòm prezidan komisyon jistis ak sekirite. Mwen m akize DG pnh nan konplo, ok, nan masak Lasalin pou konplisite l. Komisyon an, mwen s on sitwayen. Komisyon an te gen dwa reyini pou l te vin di m Arnel Belizaire, kòm lajistis pa t janm te sezi de dosye masak Lasalin nan de 13 novanm jiska 18 desanm, Komisyon senatoryal lan ta renmen pou vin devan nou pou m vin di sa w te konnen, poukisa k fè ke lapolis a lajistis pa t janm te pran lè mezi nesesè pou te anpeche Lasalin fèt. Men, ou wè Zokiki se avè m li vle goumen. E m di Zokiki fò l ta refonn li. Paske m gen 30 an de karyè. Premye metye m se metye dèzam. M fè anpil, m patisipe nan anpil batay nan peyi a, nan lit ame. Pou Zokiki t al konnen ke tout nèg ki te nan dwòg, nan vòl, nan vyòl, èske gon jou yo ka janm di nèg sa a te bò kote nou, men nan kisa l te patisipe mal? E mwen menm m ap kanpe m ap di Zokiki konsa gen ou pa yon sitwayen. Paske w t ap repwoche Jean Renel Sanon, li te nan koripsyon, li te nan sesi, li te nan sela, salòp ke w ye lè w pral nan eleksyon, li voye kòb ba w ou pran l. Poukisa w pa t fè menm jan avè m? Ke nèg yo te voye 700 mil goud ban mwen, m te di nèg yo m pa janm nan radòt lè m anfas yon nèg. Poukisa l pa t fè menm bagay la? E rezon k fè ke m p ap janm site non moun ki te pote kòb la bay misye, l te aksepte yo pran l nan, se paske mwen menm m gon respè pou sitwayen sa a. Men se Zokiki ki konnen ke l pa ka monte sou Anèl Belizaire nan peyi an. Mwen fè yon chwa. M fè yon chwa mèt mwen, an depi de tout soufrans ke m ka andire. Pa mèt mwen, Louko Désir, mon frè. Oh, eskize, mon frè, Louko Désir. M fè yon chwa, an depi de tout soufrans mwen pou m rete konsekan, paske m gen yon gwoup de zanmi ki ban m yon non, yo rele m antidòt de lè konwonpi, sa m p ap pèdi l menm pou manman m. Si manman m pral mouri Louko, se yon zak de koripsyon, de vyòl, de dwòg pou m fè pou m sove l, li mèt mouri. Men mwen m p ap touye Anèl Belizaire. Jodi a, sosyete a bezwen, kòm tu viens de dire mon frère, yon lòt revèy sitwayèn pou yo kapab wè ki sitwayen k ap pale fò nan peyi a, èske yo dwat, èske yo te konsekan. Se lè m fè ti paralèl sa a, gen nèg ki di m ap kraze batay la. Men mwen m p ap fè batay klan, m ap fè batay peyi. Avan yè la, nou te gen posibilite pou n te trase anpil egzanp. Anpil egzanp, trè byen. Anpil egzanp. Anpil egzanp. M fè 4 an m ap batay kont Michael Martelly e Laurent Lamothe. Lekip de Privert monte, m ta renmen yo di nasyon an ki akt ke yo poze an tèm de ripti kont sa ke nou t ap denonse sou le pouvwa de Michael Martelly e Laurent Lamothe. Sa vle di jodi an, mwen dakò, y a lieu pou ke nou batay ankò. M dakò tout sa, m respekte tout sa. Men, fò w di m ki akt ke w te poze sou Privert ki pou pèmèt ke jodi an se ou menm k ap ban m lòd nan yon batay. Mwen menm mwen klè ak nasyon an. Arnel Belizaire prè pou batay. Y ap spekile, voye monte. Yo panse ke m ka antre nan je klanik menm jan ak yon seri de dirijan ki di ke yo se òganizasyon dwa moun k ap fè politik anba tab ki gen foli lidè. Non. Lè w gen foli fè politik, se retire kò w nan òganizasyon dwa moun, afiche w nan estrikti politik pou batay. Pa kache dèyè oken politisyen pou oryante yon batay nan sans ke yo vle a. Si se pou sa, di yo aranje yo, file fizi yo, file manchèt yo pou yo vin goumen ak Anèl Belizaire, paske mwen, m p ap janm oryante batay pèp an favè oken politisyen. Konkli pou nou, depite Belizaire, konkli pou nou. M ap konkli Louko pou m di w ankò mèsi. Gen anpil radyo k rele m, men se tou zen. Paske lè m t ajenou an, yo pa t janm te rele m. E m ap toujou di mèsi a Valéry Numa, Louko Désir, avèk mesye Morin e Radyo Signal ki se lakay mwen, m pa menm bezwen di l. Lè m t ajenou, nèg ap dyabolize ke m t al vann konsyans m ak Jovenel. Yo pa t janm te rele m pou te ban m pale, yo pa t janm te envite m. Se paske m goumen mwen menm, mwen wè pèp Lasalin nan ap soufri. Gen yon pakèt nèg politik. Ou sonje, m pa konnen si kòlèg depite a sonje yon lè m te fè emisyon lakay ou. Mwen te di m ap pare tann tout politisyen ki pral pran dosye Lasalin nan pou fè politik pa yo. Ou te di sa, ou te di sa, ou te di sa. Ou sonje depi kilè, Louko? M sonje, m sonje, trè byen. Jodi a, Bondye pale nan kè jij lan, jij la rele m. M tande gen nèg k ap fè machandaj, tout seri de bagay jis paske de. Bon admettons, ban m afiche m nan batay. E m ap di pou nasyon an, depi w afiche w nan yon batay, e, mon frè Louko Désir, pa genyen sa moun yo ap rele abi. Non. Nan batay, gen de bagay. Swa w pèdan oubyen w ganyan. Oubyen w ganyan, trè byen. Sa vle di ke tout sa w wè lòt yo ap di a pa gen abi ladan l. Paske lè w nan batay, se jwe le tout pour le tout pou genyen. Trè byen. Fè abi, fè mechanste, tout yon seri de bagay. Si nèg la pa gonfle fòs li pou l bay repons pwopòsyonèl lan, se lè sa a li pèdi. E lè l pèdi, fò l fèmen dan l pou l repliye l, pou l al konstwi fòs li, pou l al rebondi an fòs. Mèsi anpil. Pa gen abi nan batay. Mèsi anpil. Jodi a m ap di nasyon an, kenbe la, batay la pral lanse byento, n ap konstitiye fòs lan, men fò verite a bay pou si m tonbe sou le chan de batay nèg pral ranplase m nan, pou jij la gentan gen tout verite a nan men l. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Se te donk le depite Arnel Belizaire. Alò, n ap sonje ke, jisteman, demen, li gen envitasyon. Alò, jij Chavanne Etienne, jij denstriksyon, ki li menm envite l. Men fò n di tou, nan kesyon mezi dentèdiksyon de depa ke yo mete kont Fednel Monchéry epi Duplan, fò n di, jij lan li pa vize okenn tèks de lwa, okenn trete ki gen pou wè avèk, alò, avèk mezi restriktiv de libète, asavwa kòmsi moun nan li kapab ale vini. Alò, genyen, lòske ou fè l konsa, genyen atik 90 kòd penal lan ki di, Sewon, te m li l pou moun yo kapab tande, bon, jij ki pa respekte bagay sa yo. Alò, sa n t ap pale talè a. Sa n t ap pale talè a. Konprann byen, madanm, mesye. Alò, jèn gason avèk jèn fanm ki nan inivèsite k ap etidye dwa. Wè. Ok, donk, li atik la pou nou. L'article 90 du code pénal seront punis de la destitution tout officier de police judiciaire, tout officier du ministère public, tout juge qui auront provoqué, donné ou signé un jugement, une ordonnance ou un mandat tendant à la poursuite personnelle ou accusation, soit d'un grand fonctionnaire, soit alors sans l'autorisation du chef de l'État, soit d'un membre du corps législatif contre les dispositions de la Constitution ou qui, hors les cas de flagrant délit ou de clameur publique, auront, sans la dite autorisation ou contre les dites dispositions, donné ou signé l'ordre ou le mandat de saisir. Alò, nou pral li, alò, ou de saisir, arrêter ou plusieurs grands fonctionnaires ou membres du corps législatif. Atik 91 lan di, seront aussi punis de la destitution les officiers du ministère public, les juges ou les officiers publics qui auront retenu ou fait retenir un individu hors des lieux déterminés par le gouvernement ou par l'administration publique ou qui auront traduit un citoyen devant un tribunal criminel sans qu'il ait été préalablement mis légalement en accusation. Donk, ou pa ka ap mete mezi pou pèmèt ke yon moun pa ka vakye a okipasyon l oubyen mezi de ale e vini kont yon moun san ke w pa pase pa le chef de l'État. Donk, sa vle di, jij lan, èske se konnen l pa konnen, oubyen se de movèz fwa, oubyen li genyen yon rezon ki fè l aji konsa. Donk, se de kesyon ke moun ka poze. Trè byen. Mentnan, se la la kesyon de se maten, madam, mesye, nan emisyon Maten Deba, èske efektivman gen yon volonte reyèl, oke, pou moun ki viktim nan Lasalin yo, oke, jwenn jistis? Paske jan bagay la pati a la, li mal pati. Oke, li pa pati sou okenn baz de lwa. Legal. Legal, madam, mesye. E menm jan dosye Petro Caribe a, si w pa pran byen, l ap kraze. E sa fè nou di, wè nan dosye Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik la, fò n al chèche konnen kiyès k ap travay pou Jovenel, oubyen ki p ap travay pou li, wi. Oubyen kiyès jisteman ki nan konfyolo, ki konnen trè byen e pa konsa pou bagay la fèt. Gen yon senatè ki di, alò, senatè Renondieu, m kwè k di l, le président de la République, il est conseillé par des cons. Bon, ekoute, ekoute, fò n kè sou li. Antouka, se yon dosye ki rete ouvè, madam, mesye, donk nan emisyon Maten Deba. Men demen, jan w wè ke depite Arnel Belizaire anonse l la, demen l ap desann a tout moun li nèt. L ap desann a tout Bataclan. Nèt. A tout moun li nèt pou al fè bri nan pakè a, pou al fè bri donk anba nan tribinal la. Bon, e se piyay pou Arnel. Men se piyay pou Arnel, wi. Mentnan, èske jij la ap ka kenbe Arnel? Wi. Èske jij la ap ka kenbe Arnel Belizaire, lansyen depite Arnel Belizaire? Èske y ap arete Arnel Belizaire demen? Non. A tit de temwen, bon. Kòm depi se yon jij denstriksyon, yo ka, wè, depi se yon jij denstriksyon, bagay sa yo, li, si l gen, si l santi ke l gen ase de matyè pa rapò avèk repons ke Arnel ap ba li, vwala. Li ka vin enkilpe. Men a tit de temwen, bon. Antouka, se yon dosye a swiv nan emisyon Maten Deba. Nan menm kesyon jistis la, ann fè yon ti rete tou piti, madam, mesye. Isi an nan Maten Deba, tout moun konnen ke lansyen komisè de gouvèneman, Maître Claudy Gassant, toujou entèveni nan Maten Deba. Alò, byen antandi, Se youn nan espesyalis ki toujou la avèk nou nan Maten Deba. Lòske gen de sijè de dwa ki merite. Menm jan jodi a nou gen Mèt Amando. Amendo Alexis. Amendo Alexis. Ok, w ap toujou tande donk nan emisyon Maten Deba donk sur des points de droit. Nou t ap gade jisteman l'avenir politique ou di mwens nou t ap gade avenir Mèt Claudy Gassant. Nou te premye emisyon nan peyi a e nan kad analiz ke m t ap fè, nou vin jwenn enfòmasyon ke Mèt Claudy Gassant non l gentan rive nan arete. Wi. Gen de nèg ki pè. Madam, Mesye, le président Jovenel Moïse, jan m te di l nan emisyon Maten Deba, est très confortable avec Maître Claudy Gassant. E arete k soti a, e pa arete sa k te pare. E arete k te pare a jiskaprezan, li nan Palè Nasyonal. E w ap wè ke gen Mèt Claudy Gassant ladan l kòm ministre de la justice. Ebyen, ou konn kiyès ki fè Claudy Gassant pa ministre? Mis a part quelques députés et sénateurs, bien entendu, des députés et sénateurs ki gen dosye sou do yo. Nèg yo pè. Nèg yo pè. Nèg yo pè. E ke manda yo pral fini la, yo pa pral gen iminite. Yo pa vle kòm nan do pou Claudy Gassant mache sou yo. Yo pral soti de ti kabrit san kòd nan tèt yo la kounye a. Kèlke senatè, senatè ki nan chalè nan peyi a. Senatè ki toujou nan bagay wong nan peyi a. Nèg ki vle toujou chèf yo. Avèk depite. Epi, mis apa kèk ladan yo, epi y al kanpe an kwa kont Claudy Gassant. Men se pa sa ki te ka fè ke Claudy Gassant pa t ap minis de la jistis. Madam, Mesye, le président de la République, Jovenel Moïse, lè li ap konsilte tout moun sou kesyon sa a, don le CSPJ, CSPJ kanpe an blòk. Yo di afè bay minis, Claudy Gassant minis lan. Depi Claudy Gassant minis. Non, la m sezi wi. Mon frè, enben se enfòmasyon m ap ba w maten an la. Sezi, kòm si. Le CSPJ kanpe an blòk. Tande, CSPJ ki gen enterè.